de Eclair Pro. Kòman nou ye? E nou konnen depi nou tande vwa sa deja, nou gentan konnen se zanmi w, frè w, Mesye Lovens Colbert ki rantre lakay ou avèk enfòmasyon ki ap itil nou. E nou sonje nou te fè yon videyo deja ki te gen rapò avèk definitif e ke anpil moun depoze nan moman yo, men yo te retya sa yo ba yo kanè 1 an, rès kòb yo rete andedan toujou. E ke te gen anpil moun ki te poze kesyon, gen anpil moun ki t ap fè ti aktivite, ti pale. E nou fè ti kout videyo sa pou nou pote yon temwanyaj de yon zanmi ke nou fè tramite a pou li ki ale, ki resevwa kòb la. E ki t ap remèsye e ki t ap pale. Nou pral envite w pou w swiv ansanm avèk nou temwanyaj zanmi an sou e tramite ke li te fè nan Eclair Pro Multiservice. A tout à l'heure. Jovenel, bonjou Jovenel, kòman nou ye la tande? Tramite a bon wi la, e kòb la m sot chèche la, yo mete sou kont mwen mwen, yo di m apre 3 jou oubyen 5 jou y ap voye l, m kapab al jwenn li. Kòman w ye menm? Tramite a bon wi. Lè w jwenn tramite a kounye a ou ka fè l. Moun nan gen kòb viza l deyò, li ka rekipere l. Sèlman wa wè kòman pou w ka fè sa. Apre 2 jou, apre 3 jou oubyen 5 jou yo di m m ap ka jwenn li. Epi m ap pot kòb pa w la pou ou. Tout zanmi yo te rete a sa menm jan avè m yo. Yo ta renmen jwenn kòb viza w te peye a, li fasil. Gen yon sèvitè ki te fè tramite a pou mwen. Jodi a, m annik al La Florida. M te gen nimewo ebyen apatman an. M annik rive, epi m parèt, m bay enfòmasyon an, epi annik moute sou sistèm nan, yo ban mwen plis ke 50 mil peso nan kòb m te peye viza. Ou menm tou ki se yon viktim ki te rete a sa pou definitif lan, ebyen ou kapab jwenn ti kòb sa l ap itil ou. Ou menm se yon fanmi, ou ka fè kado l Ayiti k ap soufri. Sèlman kontakte sèvitè Colbert, epi l ap kapab fè tramite a pou ou fasil, e l ap voye w kote pou w kapab al rekipere kòb sa. Bondye beni w. Mezanmi fanmi m frè m a sè m yo e eklè po milti sèvis gen yon sèvis lap bay ki trè trè enpòtan pou chak ayisyen ki viktim nan retyasa ki te gentan peye viza definitif yo, yo retyasa yo. Ebyen fòm di w sèvis sa li reyèl, li m se youn ladan kap pale avèw la la, yo retyasa, ebyen eklè po fèm jwenn kòb pam nan, li te fè yon sè, li te fè tramite a pou mwen, e aktyèlman la se kòb pam nan m sot chèche la Florida, ou menm ki nan Puente Alto, menm kote w ta ye a, depi se yon Ayisyen ou ta bezwen sèvis sa a, pou ta rekipere kòb viza sa a, yo retire sa w la, li fasil. Kontakte Eclairpo Multiservice. L ap ba w bon sèvis e l ap fè tramite a pou ou, w ap kapab al rekipere kòb la nan kapital la alèz. W ap jwenn plis ke 50 mil peso y ap ba ou nan kòb viza sa a ou te peye a. Tanpri, pa kite kòb sa a Chili non Ayisyen. Degaje w, pran kòb sa a. L ap itil ou, l ap itil fanmi w. Chèche kontakte sèvitè a e l ap fè tramite a pou ou. Bondye beni w. Chè zanmi, jan ou sot tande a, se te yon zanmi ke m te fè tramite sa pou li. Mesye sa yo te rechasal. Menm kanè a l pa t ka al kouche. E yo pa t menm soti viza, sa nou rele gon viza elektwonik ke yo bay. li pa t janm jwenn li, e nou te fè yon premye tramite pou li. Bondye fè l ale, epi Bondye fè, aprè nou fin fè tramite a nan mwens ke 15 jou, li jwenn viza elektwonik lan epi l t al kouche kanè l. E anplis m fè tramite pou li, pou l te kapab al rekipere rès lajan ke li te peye viza definitif lan, paske viza definitif la pa menm pri. E sesi m te mande l pou l te rejwenn nou nan studio an omwen pou n te prepare yon ti videyo, men malerezman li nan travay, epi l te prepare odyo sa a, li voye l, sètadi n ap tande l nan sans ke nou te tande l la. Ebyen nou menm, kèlkanswa kote nou ye, ou bezwen fè demand viza kèlkanswa peyi a. E m ap tou pwofite di nou ke Etazini ap ofri viza tankou viza travay. Ou menm ki konn fè, ou menm ki bon nan kwizin, ou menm ki konn travay nan jaden, ki konn gade bèf, ou menm ki konn gade bèt, y ap bezwen, ou menm ki konn travay nan jaden, kòm nou sot di toutalè an, ou menm ki ta vle travay nan yon seri de aktivite, restoran, kòm sèvè, kòm sèvez, nou kapab toujou kontakte nou pou nou fè demand viza sa yo pou nou, paske Etazini dispoze gen yon kantite antrepriz ki bezwen moun aktyèlman. Pa bliye, fò w met kòb nan pòch ou. Paske lè w fè viza sa yo, fè demand viza sa yo, m kwè li nan 200 dola ameriken ale pou w peye analiz byometrik yo pou w peye pou w kapab al depoze dosye yo. Ebyen, se tout sa ke nou t ap di w. Kèlkanswa kote ou ye, ou bezwen sèvis nou, ou kapab jwenn li. Nou fè fotograf, nou se fotograf, e nou gen plizyè lòt ti aktivite. Kontakte nou, epi n ap jwenn sèvis ke nou gen bezwen an. Ke Bondye beni nou. Tchaw, tchaw!